Konprann deklarasyon li fè a kont komisè gouvènman Miragwàn nan, mesye Ernest Muscadin ki prevwa ale nan eleksyon kòm prezidan. Ou menm, kòman w konprann deklarasyon sa a? Bonswa mesye Lafleur, m espere ke nou anfòm. E fas a semèn nan, gen pasaj ouragan Melissa, sa fè nou retade sou entèvansyon nou. Epi nou gade Madam Lynn ki gentan pote yon koreksyon, men sa ke m ap raple Lynn, Lynn pa pale a Muscadin dirèkteman. Yon moun ki atake kreyòl, se yon moun ki atake Ayisyen. Dayè, w ap wè gen anpil peyi ki pale kreyòl, men lè w di kreyòl lakay, ou di kreyòl ayisyen. Paske kreyòl ayisyen an, se yon zouti ki se li sèl ki te dakò mennen nou endepandans, e se avè l tou nou te rive ale nan endepandans. Paske nou gade esklavaj lan, te gen yon pakèt fòm kote ke esklav yo t ap di non. Nou gen enfantisid, nou gen swisid, nou gen anpwazònman, nou gen mawonaj, e nou gen sèlman kreyòl la ki te abouti a lendepandans. E pou kreyòl sa te konstwi, gen yon pakèt baryè, paske Ayiti te chaje koloni, antanke metwopòl, pa t gen esklav de yon sèl koloni ki te sou yon abitasyon. Se plizyè koloni ki te reyini e sa fè w wè kreyòl sa a li tankou yon tchaka, li tankou yon melanj. Kreyòl ayisyen an pa sanble avèk tout kreyòl yo. Oke? Donk, kreyòl la menm, se nanm ayisyen. Atake kreyòl la, se atake keseswa ayisyen ki otantik, chaje ayisyen otantik, e gen ayisyen nan tout mond lan. Sa k di koze ke Muscadin prale pou eleksyon prezidansyèl lan, se Muscadin k di l? Oubyen se pwopozisyon pèp la? Pèp la pa, alò, popilasyon menm oubyen foul la, yo pa fè l kado. Paske si m te nwa, on lè m ta rive on kote, admeton m ta chwazi depigmante po m, mwen vin di tèt mwen, m se on blanch, m otopwoklame tèt mwen kòm blanch, w ap wè manifestasyon fèt pou tout moun ki konnen ke m te nwa, y ap chwazi goumen pou yo di m ke m se nwa. Yo p ap janm fè m kado ke mwen se blan, m ka vin blan atravè pwodui, men m rete nwa. Idem pou Muscadin. M poko janm tande Muscadin a bouch li pwononse yon bagay konsa. Men si w tande se pèp la k di l, se foul la k otopwoklame li, yo pa fè l kado sa. Donk, lè Lynn atake konsa, li ka petèt di se Muscadin sèlman li te pale. Non, Lynn tu as affaire avec toutes les Haïtiennes. Ayisyen alò, e tout Ayisyen ki otantik, ki konsekan, Ayisyen de nanm, Ayisyen de san, Lynn ou an afè a tout. Se pa paske w di padon oubyen w mande ekskiz ki fè se fini. W atake nanm Ayisyen. Men èske ou pa panse pèp la ta dwe padone l aprè eskiz piblik li mande oprè de komisè Muscadin? Wi, lè w padone yon moun pa vle di ke tout est fini. Wi, si nou pa t padone li, nou pa t ap dakò viv a Lynn ankò. Lynn rete yon Ayisyèn, Lynn rete yon imen, e ke Lynn ap kontinye viv, Lynn ap kontinye travay li. Tout Ayisyen ki te zanmi Lynn ap toujou zanmi Lynn. Men Lynn, fòk li dakò ke se pa premye fwa l ap fè deriv. Lynn konprann ke piske l gon mikwo nan men l, li ka entèveni nan tout bagay. Lynn, se pa premye fwa l ap desann kilòt li. E a chak fwa ke Lynn desann kilòt li, nou toujou wè bouda Lynn. E fò n raple Lynn, bouda l toujou bade. Donk li rive yon moman, se swa l fè chwa pou l mete yon daypè, oubyen lè l ap desann kilòt li, pou l desann kilòt li, kote ke gen moun ki pa konnen, ki pa avize. Men èske w panse chwa Muscadin ta vini kòm kandida a la prezidans, se yon bon chwa l ap ye pou peyi a oubyen pou Gran Sid lan? Kòman Gran Sid? Se Gran Sid sèlman ki konstitiye Ayiti? Bon, imajine toi bien, gade Gran Sid la ki rete yon rezèv jiskaprezan. Se pa paske bandi yo pa enfiltre l oubyen ensekirite a pa enfiltre l, men kanbyen menm ou wè gon psikoz de pè ki se rete le Grand Muscadin. Si sèl Muscadin ka kanpe, l ap pwoteje Grandans, li pwoteje Lèkay, Miragwàn, Lènip, e menm Jakmèl. Donk gen 5 depatman e ke ou ka imajine w si yon grenn moun kanpe fas avèk 4 oubyen 5 depatman, si nou te gen 3 Muscadin, nou te gen 2 Muscadin, gon pakèt moun k ap di yo anvi tounen lakay, ki t ap gen chans viv lakay. Se pa tounen non, yo t ap gen chans viv lakay. Donk Muscadin se yon moun ki ofri tèt li an olokos. Sètadi li lè li tan pou nou sispann epi pou nou aprann valorize sakrifis yon moun. Sa, se, sa, nou jwenn sa nan fanmi, nou jwenn li nan relasyon, moun ki dakò fè sakrifis avèk tèt li, ki dakò ofri tèt li a, anpil fwa, lè bagay la bon, oubyen, non, li pa ka konsa. E se modèl moun tankou Lynn yo, wi, ki mete peyi a la. Lynn moutre nou aklè ke l se yon konze. Li moutre nou aklè kiyès li ye. Donk, gen yon pakèt koze, gen pafwa yo tann lenemi oubyen loksidan al chache yo. La, li moutre l ka fè travay loksidan san kòb. Men èske ou panse la, e jan Lynn pale pou Muscadin pa pale plizyè lang, pou li ta vin prezidan peyi a, èske ou panse yon moun k ap vin prezidan ta dwe pale plizyè lang? Bon, an se ki a trè avèk yon poliglòt, m ap gade si nou ta vle rete moun ke nou ye a san ke nou p ap goumen vrèman, se sèl minis afè de letranjè oubyen moun ki responsab diplomasi etranjè peyi a kòm lè ou se moun ki responsab afè etranjè, ou se responsab diplomasi, ou an afè avèk de peyi, gen lè fòmil de politès ke ou ta sipoze ka di nan de lang diferan. Bonjou, mèsi, kòman sa va, gen de sèvis ou te ka mande. Men on prezidan, m pa kwè li oblije pale lang metwopòl. Kisa blan te fè pou nou ki te bon konsa, ki fè si m chèf, m oblije ap fòse pale lang blan an? Tout prezidan, lè yo rive on kote, yo eksprime yo nan lang yo santi yo alèz la, nan lang lakay yo. E se kote yo rive a ki pou chache on entèprèt pou yo. Poukisa nou menm ann Ayiti, on chèf oubyen on responsab leta, lè l rive on kote, l oblije ap goumen avèk lang kote l rive a pou l pale l? Poukisa? Poukisa n pa ret nou menm? Men èske lekòl yo tou pa koupab nan sa k ap pase, deriv k ap pase la? Lè gen lekòl, sitou nan depatman Grandans lan, ki egzije timoun yo pa dwe pale kreyòl, se fransè, ou menm antanke ansenyan, kòman w konprann sa? Bon, m ap gade mwen menm lè m te lekòl, byenke m te gen chans frekante les sœurs, yo pa t egzije nou non, le français. Yo pa t egzije nou sa. Pa kont, lè nou pral rive nan moman nan sosyete a pou nou entèveni, pou nou pale fransè, pou nou pwodui, nou fè l ase byen, ki pa t janm te pwoblèm. E lè nou te lekòl, yo pa t janm te egzije nou pou nou pale fransè nan sal de klas. Avèk pwomosyon k ap vin la ke yo egzije yo le fransè a, mwen wè se la nuit et le jour. Yo pa pi bon pase nou. Tou kòm lè ou pran lekòl tradisyonèl avèk lekòl nouvèl, lekòl tradisyonèl bay plis rezilta ke lekòl nouvèl. Bon, kanta pou TT li menm, m pa yon fan yo ta ka konprann kòmsi se pa de la flatterie, se paske li merite l. Jan ke w wè m defann, m pa konn Jean Ernest Muscadin, se pa un ami à moi, tout comme Theriel, se pa un ami à moi aussi. Donk, lè moun nan bon, lè sa bon di l bon. Se sa le mot. Se pa fòje n ap fòje yon fòmil swa pou Theriel oubyen yon fòmil pou Muscadin. Yo bon, nou di yo bon. Tou kòm si yo pa t bon, nou t ap di yo pa bon. Nan jou k ap vin la yo, alò nan mwa k ap vin la yo, va gen eleksyon, jan otorite yo lanse. Alò ou menm antanke yon fanm k ap fè politik nan depatman Grandans lan, ki kote ou wè tèt ou si ta gen yon eleksyon k ap fèt nan peyi a la lane k ap vini yo? Pou yon eleksyon nan jou yo la, li pa pwobab, li pa pwopis. Paske klima pa bon. Men jan klima ye a tou, se yon eleksyon pou ranje l? Se sa la vrè kesyon. Paske yon eleksyon, m panse ke menm lè li pa ta ka pwopis nan jou yo, men se li pou retire nou nan sa nou ye a la. Paske menm lè eleksyon an pa ka fèt avèk tout entegralite li, an respektan lè nòm, men te mèt se yon seleksyon, fòk gon bagay ki fèt. Paske nou pap ka ret nan sa n ye a. Apre 7 fevriye, kòman w wè deba k ap pete a nan peyi a? E ki pwopozisyon ou menm ou ta fè pou lòt gwoup ta ka vin pran rèy peyi a? Bon, nwa su blan, apre 7 fevriye, se yon tranzisyon. Li pa ka eleksyon, m panse tranzisyon an ka ban nou eleksyon, men se yon tranzisyon pou l ye. Èske w wè 9 moun sa yo ki la diy, yo responsab, nou santi nou t ap konfyan pou se yo ki ta fè eleksyon pou nou? Èske nou santi yo ka deside pou nou? Èske nou t ap fè yo konfyans sa yo t ap ban nou? Èske nou t ap bwè dlo a? Dlo yo t ap ban nou? Paske m panse menm yon timoun ou gen lakay ou, si w di l al pran yon ti dlo pou ou, se paske w gen konfyans l ap sèvi w li pwòp. W ap santi l ap pote l pou w kouvri, e menm si l pa ta kouvri, ou santi dlo a vin jwenn ou avèk yon asirans ou bwè l. Men èske w santi moun ki la yo, si yo ta fè eleksyon, yo ta remèt nou yon kandida eli, èske n ap santi ke gon konfyans nan sa? Se sa dabò. Ki mo pa w pou pèp ayisyen an? Mo pa m pou pèp ayisyen an, se pou m di ke gon pakèt moun ki entènasyonal la la, ki anvi tounen lakay, se de moun ensekirite mete deyò, banditis mete deyò. Men se de moun jou Ayiti bon ki prè pou yo tounen lakay yo. Men gen anpil moun tou nan entènasyonal la, lakay pa t janm te pi bon, di lakay pa janm bon, Ayiti te mèt bon, pa gen twò gwo espwa pou yo, yo pa menm ka tounen lakay yo. Paske gen anpil moun ann Ayiti ki nan entènasyonal la k ap viv, yo t ap viv byen lakay yo. Se ensekirite ki mete yo deyò. Donk, jan ke mwen konnen l, gen Ayisyen ki fè chwa pa pati, m se youn. Tout kondisyon reyini, m te ka kite isit tou, m al viv jan anpil moun fè l, anpil fanmi m fè l, anpil fanmi m mande m sa. Men, m chwazi rete lakay. Paske se yon goumen li ye, se yon batay li ye, se degaje nou pou nou retire tèt nou nan sa nou ye a. Paske lè politik ap fèt, souvan nou toujou wè yon lidè vize, tankou c'est le cas actuel de Jean Ernest Muscadin, tout moun se li nou wè. Pa gon bagay ki di tranzisyon an ta dwe li, e pa gon bagay ki di si gon tranzisyon ki mennen nou nan yon eleksyon, eleksyon an fòk se ta Muscadin. Donk an mezi w ap fè politik, gen gradasyon ladan li, ou grandi, tankou ann pran le ka de Joe Biden ki sot prezidan dènyèman, se depi 88 wi m kwè li te kisasa, oubyen li te nan palman ameriken, pou jiskaske l rive kote l rive a. Donk politik la se yon bagay ki gradyèl, se nou ka vle yon bagay, nou goumen pou li. E si m ta vle fè yon rezime pou sa Lynn te di a, wi nou ka pa ka jwenn Muscadin kòm prezidan, paske se pa kòb nou ki fè eleksyon, ki finans kòmand. E si se nou ki t ap finanse eleksyon nou, m pa wè pa A plis B kòman Muscadin ta fè pa ka prezidan. An gwo se sa. Mèsi bokou. Mèsi ankò.